Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè wap gade videyo sa. Pa bliye non pa m se Kenlove Paulinus, non chanèl mwen se Love Paulinus. Alò jodi a nou pote yon nouvo trik pou ou ki konsène WhatsApp. Touswit aprè ti moman poz la, nap tounen pou n kapab ofri w egzakteman sa nou pote pou ou. Pa bliye nou pote 2 nouvo trik pou ou ki konsène pèsonèlman WhatsApp. Si w deja renmen ide a, klike egzakteman sou ti bouton j'aime nan, epi si w fèk rankontre avèk chanèl la, pa neglije abòne paske w ap jwenn anpil konesans k ap itil ou. Egzakteman nou prale avèk ou sou WhatsApp pou n al montre w egzakteman sa nou pote pou ou a. Ebyen, ann ale! Donk, egzakteman nou pral pataje 2 trik yo ansanm avèk ou. Premyè la, kisa nou pral pataje ansanm avèk ou? Se kòman ou ka mete yon kontak oubyen yon konvèsasyon yon moun ke ou kominike avèk li souvan sou fòm rakousi. Rakousi la, kisa li ye? Mwen pral avè w egzakteman sou WhatsApp pou m ka montre w li. Rakousi la, se lè ou pran yon konvèsasyon oubyen yon kontak pou kapab mete l sou fòm yon aplikasyon ki rete menm jan avèk tout aplikasyon ou wè ki sou galeri telefòn ou. Donk, egzakteman, n ap rantre sou WhatsApp. Lè m rive sou WhatsApp, kòm mwen genyen gwoup travay mwen la, m ap klike sou li pou m ka montre w trik lan. Mwen klike sou gwoup sa la. Lè m fin drage sou li, ti sin sa monte, mwen klike sou 3 ti pwen ki anlè a. Lè m fin klike sou 3 ti pwen, m desann nan dezyèm pati anba ki make Ajouter un raccourci. Mwen klike sou li. Egzakteman, nou gade anba la, n ap wè, ebyen, li deja ajoute. Donk, si m ta tounen sou galeri telefòn mwen, e m pral montre nou, se kòmsi w tounen sou premyè paj lè w fèk, pa egzanp, retire yon kòd sou telefòn ou, sou premye paj la, ou pase dwèt ou, pase dwèt ou, w ap chèche l. Nou prale egzakteman la a, si n ap gade anlè a la, li gentan monte. Donk, si m ta vle avanse l nan paj ki pi devan yo, m drage sou li epi m mete l nan kwen ekran telefòn nan. Donk, ok, m vle kite l la. Egzakteman, si n ap gade la, mwen genyen 2 konvèsasyon. Gen youn se Amo, yon, kòmsi moun sa mwen pale avèk li souvan, m te gentan rakousi kontak lan. Donk, n ap gade la egzakteman. Mwen pa bezwen rantre sou WhatsApp pou ke mwen ale sou gwoup sa. Depi m klike sou li egzakteman, li voye m sou gwoup la nòmalman. Donk, sa se premyè trik ke nou te vle pataje ansanm avèk ou. Dezyèm trik lan, kisa li ye? Nou vle montre w kòman ou ka chanje nimewo WhatsApp ou san w pa bezwen dezenstale WhatsApp la pou chanje nimewo. Donk, kisa n ap fè? N ap rantre sou premyè paj la, jan w wè ke nou ye la. Lè m rive sou li, m ap klike sou 3 ti pwen sa ki anlè a. Lè m fin klike sou li, mwen prale nan paramèt. Lè m rive nan paramèt, mwen prale nan kont. Lè m rive nan kont, la, mwen deja genyen tout pwosesis yo. M ap klike sou nimewo 4 la ki make changer de numéro. Mwen klike sou li. Epi m klike sou suivant. Egzakteman. La pou m chanje yon nimewo sou WhatsApp, sa vle di si m te gen yon nimewo mwen vle mete yon lòt nimewo sou WhatsApp, m ap chanje nimewo WhatsApp mwen. Anlè a, yo mande m pou m mete ansyen nimewo an. Epi anba a, yo mande pou m mete nouvo nimewo telefòn nan. Imedyatman mwen rantre ansyen nimewo telefòn m ap sèvi kounya la, mwen mete l anba, mwen mete nouvo a, epi m klike sou suivant. Kòm mwen p ap fè l kounya, mwen pa fini avèk pwosesis lan pou ou. Lè w fin klike sou suivant, kisa yo di w? W ap wè yo ba w posiblite e yon kote ou sipoze kwoche pou ka di èske. moun kòmsi ki te gen ansyen nimewo yo, èske pa gen posiblite yo ka tou wè ke w chanje nimewo yo tou gen nouvo nimewo la? Sa vle di se meyè fason pou kapab chanje nimewo WhatsApp ou. Tout kontak ou te gen sou telefòn ou, y ap wè egzakteman ou chanje nimewo WhatsApp ou e y ap tou gen nouvo nimewo ke ou anrejistre sou WhatsApp la. Mezanmi se tout sa n te pote pou ou jodi a n te vle pataje ansanm avèk ou. Pa bliye si w fèk rankontre avèk tutorial nou yo pa neglije abòne. Si w deja fè sa nou remèsye w paske w ap sipòte nou. Si w poko fè sa tou pa neglije abòne paske w ap jwenn anpil konesans k ap itil ou sou chanèl nou an. E dezyèm bagay ou ka fè ba nou yon ti like, kòmante epi pataje videyo nou. Pa bliye ke n renmen w anpil, n ap kwaze nan yon lòt tutorial.